E nou beni non Lesenyè pou gras li, e pou amou l, bonte l, mizèrikòd li. E nou di l mèsi paske nou menm tou, jouk nou menm tou, e nou kapab ankò vivan, nou pa pami lèmò. E nou di l mèsi pou sa. E nou beni non Lesenyè ankò pou sa gras enfini, paske li ap beni pèp li an depi nan lekòl di dimanch e rive nan adorasyon e louranj, l ap beni pèp li an e l ap kontinye beni pèp li a nan mesaj de la parole de Dieu. Ouvri Bib ou a ansanm avèk mwen nan Egzòd, Egzòd chapitre 4. Dizon Egzòd chapitre 3, vèsè 4, vèsè 4 a 5. Egzòd chapitre 3, vèsè 4 a 5. M ap li pou nou. Lè Seyè a wè Moyiz t ap pwoche pou l gade l, li rete nan mitan touf bwa a, li rele l, li di, Moyiz, Moyiz! Moyiz reponn, Men mwen wi. Vèsè 5. Bondye di, Rete kote ou ye a, pa pwoche. Wete sapat nan pye w, paske kote ou kanpe a, se yon tè ki apa pou mwen. Ke Bondye beni chak nanm ki t ap tande pawòl sa a. Mèsi, nou kapab reprann plas nou. M ta renmen nou fè priyè sa a anndan kantik sa a ansanm avè m. E w ap rimine pawòl ke w pral di yo, epi pou w di Bondye, ban m yon grenn pawòl. Di Bondye, m bezwen yon grenn pawòl pou m tounen lakay mwen. Senyè, mwen vin devan ou maten an, ak ti bib mwen louvri je m ladan. M ap mande w tanpri louvri lespri mwen pou m ka konprann pawòl ki ladan. Pran mikwo yo ede m. Se ou ki papa mwen. M ap tande legliz la, m ap tande legliz la. Mwen bezwen fòs Sentespri ou anpil pou m pase moman sa Bondye. Lave m, lave m ak dlo vivan. M ta renmen w kanpe pou di pawòl la. Nouri m ak pawòl vivan pou m sèvi Bondye vivan. Toutan mwen rete vivan. Lave m, lave m ak dlo vivan. Nouri m, nouri m ak pawòl vivan. Pa bliye m te di w se yon priyè. Se yon priyè. Fè priyè a antre ou menm menm. Toutotan mwen rete vivan. Lave m, lave m ak dlo vivan. Nouri m ak pawòl vivan. Pou m sèvi Bondye vivan. Toutotan mwen rete vivan. Toutotan, toutotan mwen rete vivan. Wi, toutotan, toutotan mwen rete vivan. Toutotan, toutotan mwen rete vivan. Mèsi, chita. Dans la confirmation de Dieu sur certains messages, pami ti gwoup ki la, Dye revele m gen anpil moun apre mesaj lan. ki dwe vin pran repantans nan lavi yo. Sa se pwofetik sou mesaj la. Bondye pral touche anpil kè ki la. Il suffit ke ou disponib pou tande la voix de Dieu. Il suffit ke ou mete w dakò pou konprann lè vwa Bondye ap pale ansanm avèk ou. Paske Bondye pral fè apèl avèk ou. Se pa pou chita kote w ye a non, men pou avanse. Pou vin fè yon repantans. Nou pa pral fè yon etalaj, yon pakèt kòmantè pou nou pale de istorisite de liv Egzòd ni pale de Moyiz. Men andedan mesaj lan, w ap aprann anpil bagay de Moyiz. Sijè ke Lesentespri li menm li kominike nou anndan tèks ke nou li an pou nou pataje avèk ou. Li di konsa, pou revèy la eklate, fòk ou dakò pou Bondye kraze w. Bondye beni w legliz la. Pou revèy la eklate, fòk ou dakò pou Bondye kraze w. Letènèl t ap montre a Jeremi yon bagay ekstraòdinè pou l montre Jeremi lè yon moun ap mache ansanm avèk li, lè l chwazi yon moun, lè l pran yon moun, lè l retire yon moun nan labou, lè l retire yon moun nan salte, lè l retire yon moun nan fònikasyon, nan adiltè, lè l retire yon moun nan vòlè, nan visye. Li pa kite l menm jan an. Men l kraze l. Li pale avèk Jeremi, Jeremi chapitre 10 ou 17, men m byen kwè chapitre 10 si m pa twonpe. Li pale avèk Jeremi, li di Jeremi m ap voye w yon kote. Men kote m ap voye w lan, Jeremi chapitre 18. Li di Jeremi, kote m ap voye w lan, m ap voye w lakay yon bòs ki konn fè krich. Men w ap rive, e pa achte w pral achte krich. M ta renmen legliz lan konprann. Lè w vini legliz lan la a, ou pa vin gade moun. Ou pa vin entèrese avèk anyen k ap fèt sur la chè, men ou vin kontakte avèk lesyèl. Ou vin chache Bondye. Ou vin chache yon bagay ke w te pèdi. Paske lòm nan jaden Edenn, lòm te pèdi yon bagay. Lòm pèdi la prezans de Dye. Se sa ki fè jodi an, si nou kab malad, n ap fè Alzheimer, nou gen tansyon ki wo, nou fè sik, se pa rapò ke nou pèdi la prezans de Dye. Epi l di Jeremi, ou prale, w ap sèlman obsève, al gade kòman bòs lan ap fè krich lan. Epi Jeremi ale vre, epi Jeremi gade, kanpe, l ap swiv, l ap obsève. Epi l gade, li wè misye fè yon krich. Epi krich lan, nan zye Jeremi. Alò, nou menm ki se kretyen, nan zye pa nou, dèfwa nou konn wè yon sèvitè nan temwanyaj li. Dèfwa nou konn wè yon sèvitè nan yon bèl kantik ke l chante. Dèfwa nou konn wè yon sèvitè, Bondye beni w legliz la, nou konn wè l dèfwa nan bèl dyalòg ke l bay, nou gentan wè ke misye sanble yon pastè. Men èske se Bondye ki te di w l te pastè? Èske se Sentespri ki te idantifye w ke sèvitè sa se te yon bon sèvitè? Epi Jeremi ap obsève. Epi zye Jeremi di l krich lan bon, krich lan nòmal, se yon bèl bagay. Misye konn travay, misye fò anpil. Epi lè l gade, li wè bòs lan gade krich lan byen epi l kraze l. Men kote l kraze l lan, li pa kraze l pou l voye. Pou l voye l jete. Men l kraze l, li refòme l. Letènèl ap pale avèk Moyiz. Antretan, Moyiz ke n ap pale a, se yon Moyiz ki te fèt pami lè. Izrayelyen ke l te ye tou. Men, nan fòmasyon Moyiz, sètadi ke de nesans, Moyiz se yon Izrayelyen. Men, nan kilti, oudimwens, nou te kapab di, nan levasyon Moyiz, Moyiz te prezante kòm yon Ejipsyen. A sèt epòk, Izrayèl te tèlman ap peple, Izrayèl te tèlman ap fè pitit, epi mesye ki wo plase yo ki nan gouvènman an Ejip, nèg yo reyini bò kote Farawon. Yo di Farawon, Se vre, lè Jozèf t ap mennen pèp sa a isi an, lè Jozèf te fè demann nan, pèp lan te antre avèk yon nonb de 70 moun ki te antre ann Ejip. Pa t gen plis ki te antre. Men, lè nou fè, apre yon evalyasyon ke nou fè, apre yon resansman ke nou fè, nou gade nou wè pèp Izrayèl vin plis pase nou. E si pèp sa a, nan fòs ke l genyen, l ap konstwi bèl batiman, l ap konstwi bèl bagay, nan fòs ke pèp sa a genyen pou l travay, malgre yo granmoun, yo gen fòs lakay yo, se menm jan nou te ka pran egzanp sou pèp ayisyen, yo toujou ap felisite kèlkeswa kote yo rive, yo di Ayisyen toujou ka travay, Ayisyen gen fòs, Ayisyen ka reziste. Epi, mesye yo di, si nou kite pèp sa a ap pleple jan l ap pleple a, Farawon m garanti w, ou p ap ka chèf ankò. Ou p ap ka wa ankò, paske pèp sa a pral pran peyi sa a nan men nou. Epi, de la nèg yo reyini, epi nèg yo chita, nèg yo sòti avèk yon rezilta. Yo di depi se ti gason ki fèt nan mitan pèp la, se pou yo touye yo, kite tifi yo grandi. Men ti gason yo, touye tout ti gason. M pa bezwen di w nan moman an, si w t ap panse, si w t ap reflechi, ou menm ki se yon mè, ou menm ki se yon pè, ou t ap genyen yon ti gason pou w wè krim sa a k ap fèt, pou w wè dezas sa a k ap fèt nan tout Izrayèl, y ap mache touye ti gason ki fèt. Ki kantite rèl ki te genyen nan moman sa a? Epi, men Moyiz ke Bondye te chwazi. M ta renmen w konprann, se pa ou ki chwazi tèt ou, men se Kris ki chwazi w. Se pa ou ki mete pla tèt ou nan plas ke w ye a, men se Kris ki rale w, ki mete w kote w ye a. Epi, yo kache Moyiz pandan yon nonb de tan, epi apre, yo vin santi ke yo p ap ka reziste. Epi, manman Moyiz avèk papa Moyiz, yo jis fè yon panse, paske yo pa t gen zantray matènèl pou yo wè pitit yo y ap touye avèk kouto, y ap touye avèk manchèt. Yon ti bebe ki fenk fèt, pou zantray yo k ap gade bagay sa a, yo te prefere Moyiz mouri nwaye, men se pa devan zye yo. Epi, yo di yo fè yon ti panye, epi nan sa ke nou rele mastik, ou dimwens gòdong, kòman yo rele l nan tan lontan yo, nou konnen nou menm Ayisyen, epi yo mastike ti panye a jis pou ti panye a pa pran dlo. Epi yo mete ti Moyiz ladan l. E nan moman sa a, men pitit Farawon k ap benyen nan rivyè a. Epi ti pitit la ap naje. L ap naje. M ta renmen w konprann, gen de bagay k ap pase w legliz lan, se naje w ap naje sou oseyan an. Men gon moun ki pral resevwa w. Gen de bagay ki nan vi w, w ap andire, ou nan oseyan an, se naje w ap naje. Gon moun ki pral pase men l, gen yon moun ki pral ranmase w. Dèfwa, ou konte mal sou desten w. Dèfwa, ou pa konprann sa k pral fèt demen. Dèfwa, ou opine sou konbyen laj ou genyen, sou konbyen laj, nan 30 an ankò, nan 10 an ankò, kòman lavi a pral ye. Jérémie 10, li di, ce n'est pas à l'homme quand il marche de diriger ses pas, c'est à l'Éternel. Amen. Ou nan vi an ou pa konn anyen de tèt ou. Men se Bondye ki konnen. W ap viv jodi a, ou vin legliz maten an, men apre legliz la, pandan w pral lakay ou a, se Bondye ki konnen. Epi, tifi a, nan yon foli ke Bondye mete nan kè l, nan yon foli manman, epi l gade nan ti panye a, li gade l wè se ti Moyiz. Epi pandansetan, li di pitit sa a, l ap rele m pitit pa m. L ale kote papa l Farawon, paske le mo Farawon, se pa yon mo ki, se pa yon non ke wa a te genyen, men se non rejim nan. Sètadi a chak wa ki moute, l ap toujou rele Farawon. Sètadi, l ale kote papa l, epi answit, li di papa l, Pitit sa a, men kote m jwenn li, men kòman m fè jwenn li, mwen vle adopte l, se pou l grandi nan palè a antanke pitit mwen. Epi, Farawon konnen se yon ti Ejipsyen. Men sa pa enpeche lè Bondye ap pase avè w, li pase avè w nan je ènmi an. Sa pa enpeche lè Bondye ap travèse avè w, l ap travèse avè w nan je moun ki rayi w la. Li pa anpeche lè y ap travèse avè w nan men moun ki ap fè konplo sou do w la. Se li menm k ap lonje bagay ba ou pou travèse. Se li menm k ap ranje pon ba ou pou travèse. Epi, Farawon vin dakò, Moyiz ap leve nan palè wa a antanke pitit pitit li. Men, Bondye gon bagay li mete nan Moyiz, li eklate nan Moyiz, c'est la gloire de Dieu ki reflete sou Moyiz. E Moyiz nan palè a, pa gen sou lòt chwa ke yo fè, pandan Moyiz ap grandi, epi Moyiz ap antrene pou Moyiz vin wa peyi Ejip. E dan sèten moman, nou te kab di Moyiz à l'école de Dieu. Se sa k fè yon moun ki vin konvèti, ou pa vin konvèti paske ou gen gran konesans. Ou pa vin konvèti, ou vin konvèti a tout konesans ou se vre pou itil travay la. Men ou pa konvèti pou di ke sa m te konnen an m konnen nèt, moun pa ka ban m limyè sou li. Ou à l'école de Dieu. Chak kretyen ki la, fò w dakò pou chita nan lekòl la. Se sa k fè menm, nan priyè ke m fè avèk ou, ou di, Papa, mwen chita devan w maten an, ak ti Bib mwen louvri je m ladan l. M ap mande w tanpri, ouvri lespri m, epi fè m konprann pawòl ki ladan l. Se pa paske ou te li, ou te konn fè lekti deja, men si w pa disène di Sentespri, w ap li se vre, men ou p ap ka konprann. Etyopyen an t ap mache, misye yon nèg gwo konesans, misye se yon nèg ki gen anpil pouvwa, paske misye se yon chèf ke misye te ye. Epi misye sou cha li, epi misye ap, ou konnen alepòk se yon cheval k ap mennen charyo a. Epi misye pèdi nan ti bwochi a, e sa nou rele ti feyè yo, yon ti feyè ke misye jwenn atè. Epi misye ap li, misye pèdi nan feyè a. Epi pandansetan, se sa k fè m pral di w, lè Sentespri nan sal la, tout moun nan sal la dwe konprann, Sentespri nan sal la, menm jan l di nan Abakik 2, ke tout latè fè silans kan Letènèl a pa pale. Letènèl est dans son saint temple, que toute la terre fasse silence. Lè Sentespri nan sal lan, tankou maten an m santi m ap beni. Paske m gen kè, m pa konn si se kèk jou m gen m rate dimanch yo. E frè Benoît, Bondye beni w, adorasyon te vrèman bon, l te vrèman gou. E m santi m beni nan adorasyon an. Pa panse ke m ap jwe gita a, m p ap beni. Mwen m ap chache pandan ke m wè m pa fonde nan priyè a, nan adorasyon an mwen m ap chache ti sa m pèdi yo nan priyè yo. Amen. Epi, Lesentespri pèse sèvitè a, Filip, Epi li di, m ap voye w yon kote. Ou mèt ale sou wout lan. W ap wè yon moun k ap li. Poze l kesyon. Mande l si l konprann sa l ap li a. Hein? Mande l si l konprann. Se vre l gen gwo konesans. Se vre li te sòti nan legliz ki te tou fòme l. Men mande l èske l konprann. Epi, an se moman, Filip ale. Se pa yon moun non ki te vin kot Filip. Se pa yon ti tonton cheve blanch, gwo bab long, rad blan non ki te vin kot Filip. Men se le Sentespri ki pèse Filip, li di Filip ale sou wout lan w ap jwenn yon nonm k ap li nan yon bwochi, poze l kesyon. M ta renmen legliz lan konprann lè vwa de Dye ap pale avèk ou. Epi Moyiz kòmanse grandi. Epi jèn fi an, li di ti pitit sa a, m ap ba l non Moyiz. E non Moyiz lan, li di, M ap ba l non sa a paske mwen te fè l sòti nan dlo Nil lan. Rivyè a te rele larivyè Nil. Sa di, dèske l retire l nan dlo Nil lan, li di non an vle di sòti de dlo Nil lan, e m ap ba l non Moyiz. Sètadi, non Moyiz vle di sòti de dlo Nil. E Moyiz a lekòl de Dye. Ou konn sa k fè mwen di w ke Moyiz a lekòl de Dye? Se paske Moyiz pral ranpli yon tach demen. Moyiz p ap prezidan. Moyiz, li p ap yon wa. Moyiz p ap yon gouvènè. Men Moyiz a lekòl de Dye. Moyiz anndan lakay Farawon. Li wè kòman Farawon ap dirije. Li wè kòman Farawon ap pase lòd. Li wè kòman Farawon ap mentni, ou di mwens, ap modifye kèk bagay pou l rann pèp la vin viv yon vi ki meyè. E Moyiz ap aprann tout bagay sa yo lakay Farawon. Konbyen fwa ou dakò pou Lesenyè kraze w epi pou w aprann lakay Bondye? Konbyen fwa ou vle pase pi wo pase Bondye? Le prophète David pa t santi l twò gran lè Nathan vin kesyone l. Le prophète David pa t santi li twò gen gwo lestomak lè pwofèt Nathan vin poze misye kesyon an, ou menm ou te kab di si se mwen ki te wa, misye pa t ap viv ankò. M ta renmen w konprann lekòl la. M ta renmen Sentespri pèse w pou w konprann lè w nan lekòl kay Bondye, kisa w ap aprann, kisa w ap devni demen. Moyiz a lekòl de Dye, Moyiz ap aprann. Moyiz ap aprann kòman l dwe jere yon pèp, kòman li dwe mennen yon pèp, kòman li dwe gen soumisyon, kòman li dwe genyen e anpil sajès, anpil tanperans, e li pa dwe an kòlè toutan, menm lè l ta an kòlè, e si l jwenn yon moun ki vin blame l, li dwe kapab pou l tande. Moyiz ap aprann anpil bagay. Epi, Letènèl ap fòme Moyiz. Alò, Farawon li menm ap fòme Moyiz pou Moyiz vin wa Lejip. Men Letènèl ap fòme Moyiz pou Moyiz dirije pèp li a. Dèfwa, ou ka menm jwenn yon ti djòb sèvant kay yon madanm. Men nan priyè ou t ap mande Bondye yon djòb kote pou w alèz, tankou yè swa m ap di l, e m pa sonje ak kiyès, m pa sonje ak kiyès m t ap di l, m t ap pale, epi m di m ta kounye a pou tout vye djòb m fè, sòti Chili vin Brezil, m santi kounye a se yon djòb pou m ta fè, se leve ti chiko. Hein leve ti aplikatè a di m redi twòp. Alelouya! M redi dwa. Alò, m ap kalkile tout vye djòb m fè, m redi. M redi, m santi m ta jwenn yon djòb pou m chita alèz, pou m pa redi ditou. Men, nou gen yon santans sou tèt nou. Letènèl di se avèk swè nan fon nou pou nou manje yon ti pen. Nou pa ka pa fè l. Alò, pou m di w, dèfwa ou ka jwenn yon djòb, petèt nan medam yo, ou ka jwenn yon djòb, e se kay madanm ou jwenn li. Ou gen dwa jwenn yon djòb, se djòb e li pèz ou jwenn. Men ou konn sa fòk Bondye kite w jwenn li, se pou w ka aprann. Lè w gen fwaye pa w, pou w wè kòman moun dirije fwaye. Pou w wè kòman moun pwòpte kay. Pou w wè kòman moun pran swen mari yo. Pou w wè kòman moun pran swen pitit yo. Sètadi ke gen bagay Bondye ap fè, fò w dakò ke w lakay Bondye, ou nan lekòl la, se pou w aprann. Le petit Samuel, en parlant de Samuel, ann di Penina avèk Ann. Si nou di Penina avèk Ann, se pou nou ka montre w ke ki pwovizyon ke Bondye te gen pou ti Samyèl. Sètadi ke Ann t ap soufri, se vre. Men pandan Ann ap soufri a, Letènèl ap prepare Samyèl depi nan jèm. L ap prepare pou pèp Izrayèl, pou l voye yon moun bay pèp Izrayèl, li pa twò prese. Letènèl pa fè afè l an presipite. Letènèl pran tan l, li pran san l pou l ba w yon bon bagay. L ap prepare Samyèl, paske a sèt epòk, se vre, nou te genyen, paske te genyen de Eli, legliz te genyen de Eli, te genyen Eli prèt sakrifikatè, epi Eli pwofèt. Men alepòk nou p ap nou p ap mete yo sou menm liy non, men n ap pale de Eli prèt sakrifikatè. A sèt epòk, Eli, li menm, li t ap mache dwat, se vre. Eli te yon nonm ki te fidèl avèk Bondye, se vre. Eli se yon nonm ki t ap koute lapawòl de Dye, se vre. Eli se yon nonm ke Bondye konn ap sèvi avè l, se vre. Men poukisa m di tout se vre sa yo? Epi Bondye ap prepare ti Samyèl. Pandan ke Bondye ap prepare ti Samyèl, depi nan jèm, si m pa di nan vant, depi avan menm li tonbe nan vant, Bondye ap prepare ti Samyèl. Se paske lakay Senyè a, Paske prèt lan, li te prèske demere nan tanp lan, paske a chak mwa, pa t gen yon lè fiks prèske, te gen yon lè fiks se chak ane, men a chak fwa moun nan gen yon bagay pou l di avèk Bondye, fò l kapab jwenn prèt lan. Epi Eli pase yon nonb de tan li pa janm tande lavwa de Dye. Se konsa tou legliz Bondye a ye. Gen yon moman w ap rive, fò w santi w de lachè. Fò w santi prezans Bondye pa la. Gen yon moman w ap rive, fò w santi gen yon fòs ki te nan ou, ou vin santi w vid. Fò w santi ke ou afebli. Fò w santi ke w lejè. Paske Lesentespri pa la ankò. Epi, men Àn ki vin plenn sò li bay Bondye. Epi, lè a rive pou Letènèl retire Eli nan tach lan. Se vre, Eli reponn Àn, ane pwochèn lè konsa, w ap vin avèk yon bebe nan men w, w ap vin di Bondye mèsi avè l. Sa se deklarasyon Eli. Men Eli fè deklarasyon san ke l pa konn rezon deklarasyon an. E men pitit Eli kounye a, nèg yo ap fè tout kalite vye bagay nan tanp Bondye a. Nèg yo pa respekte afè Bondye. Men pitit Eli kounye a, lè yo boule yon ofrann sou lotèl la, nèg yo vini, yo manje pi bèl bout vyann nan, Epi petèt nèg yo kraze zo tou, yo kite zo yo sou lotèl lan. Men nèg yo kounya, yo pran fanm, yo vin kouche fanm anndan tanp Bondye a. Nèg yo fè tout kalite vye bagay. Epi Eli pral peye kòd kase a. M vle w konprann yon tach legliz, apôtre Paul ap di sa, tach la li bon, lè w fè chwa a li bon, lè w renmen tach la li bon, lè w ta vle sa li bon. Men fò w aprann. Fò w dakò pou w nan lekòl la. Epi Eli pa konn anyen sèlman Eli pa tande la voix de Dieu ankò. Men lekti Samyèl kounye a k ap aprann, ki nan lekòl Seyè a. M ta renmen w konprann, a chak fwa Bondye pral retire yon moun, li gen preparasyon pou yon lòt moun. Epi, moman an rive, Letènèl rele Samyèl. Samyèl, a yon sèl vwa. Samyèl ki nan lekòl la, Samyèl ki poko nan yon klas ki twò avanse, Samyèl gen bagay li poko konprann. Men Samyèl kounye a, ki ale kote Eli, li di, Mèt, ou rele m wi? Men mwen. Eli di, Ti gason m pa rele w, al kouche. Yon dezyèm fwa, Samyèl, Mèt, ou rele m wi? Ti nonm, m pa rele w, al kouche. Men yon twazyèm fwa, Eli pral konprann kounye a, paske lè la vwa de Dye ap pale, menm lè Letènèl pral rejte w, menm lè Letènèl pral voye w jete, l ap di w li pral voye w jete, men, dèfwa ou admèt ke Letènèl dwe jete w. Epi l di, Samyèl, pwochèn fwa w tande vwa a, ou mèt sèlman di, Mèt, pale, epi sèvitè w ap koute. Men lekòl la, wi. Yon bagay trè senp, wi. Men lekòl la, wi, e Samyèl ye a? Samyèl gentan aprann la, wi. Sèl sa Eli di a, epi Samyèl gentan aprann. M ta renmen w konprann, lè Letènèl ap sèvi avè w nan lekòl Senyè a, li pa met tout moun nan menm klas. Li pa bay tout moun fè menm devwa. Li pa bay tout moun menm egzamen. E rezon k fè m di w sa, ou kapab ap andire yon eprèv, men mwen menm pa nan eprèv lan. Ou kapab ap andire yon pwoblèm, men mwen menm pa nan pwoblèm nan. Ou gen dwa pa nan travay, men mwen menm nan travay lan. Ou gen dwa swa gen lajan, ou gen machin w ap woule, men mwen menm m a de pye. Men nou tout nan lekòl lakay Bondye. M ta renmen w konprann maten an. Mesaj lan, li mande pou kraze. E pandan w ap kraze a, se pa ou ki pral bay tèt ou fòm. Pandan w ap kraze a, se pa ou menm ki pral chwazi ki koulè w ap bay tèt ou. Pandan w ap kraze a, se pa ou menm ki pral chwazi ki fòm, ki fòmasyon ou pral bay tèt ou, men se Letènèl k ap chwazi. Alò, mwen menm, mwen jis konpare tèt mwen nan anndan mesaj mwen kòm yon machann soulye. Alò, petèt w ap mache, men se trennen w ap trennen soulye a paske gen soulye, ou konnen talon an gentan leve, ou pa vle leve pye w twò wo pou l ale, ou trennen pye a.